Hello guys, kijan nou ye? Sa k ap fèt? Se zanmi nou, Money Smithson, pou ou menm ki pral gade videyo sa pou la premyè fwa. Jodi a m pote yon ti panse pou nou, zanmi m yo, fans mwen yo, e avèk ou menm ki pral gade videyo sa pou la premyè fwa. Si toutfwa ou poko abòne sou chanèl la, pa bliye fè sa. Abòne, pataje videyo a, like, epi kite yon kòmantè. Si w gen yon zanmi w, envite l vin abòne, yon fanmi w, envite l. Ok? Jodi a m pote yon panse pou nou ki titre Travay. Avni w se responsablite w. Li depan de travay ak chwa ke w ap fè. Ou pa t konn sa, ebyen jodi a m vin di w sa. Ou dwe egzijan ak tèt ou pou w ka gen yon pi bèl avni. Ou merite viv byen, alèz, san strès. Gen moun k ap viv, yo pa viv alèz. Yo toujou gon strès k ap sakaje yo. Yo toujou gon strès k ap fini avè yo. Ou dwe viv byen, san strès. Gen de pafwa, m konstate se pa moun nan non ki ta vle viv avèk strès la. Paske gen moun nenpòt ti bagay ba yo pwoblèm. E depi w wè ou gen pwoblèm, w ap panse, ou strese. E strès la, li kapab fini avè w nan yon ti moman. Strès la kapab touye w. Wi, strès la kapab touye w. Pou tout ti detay, kalite lavi w se rezilta chwa w ap fè. Byen chwazi epi asime reskonsablite w. Si w chwazi travay, w ap reyisi. Si w chwazi pa travay, w ap jwenn echèk. Nou konnen, depi yon moun travay fòk li reyisi. E si w pa travay kisa w ap fè? Ou p ap reyisi. Se echèk w ap jwenn nan tout sa w ap fè. Ou sipoze sakrifye w pou travay. Redi. M konnen gen moun ki pè redi. Fòk ou redi. Tout moun nou wè k ap byen viv jounen jodi a, se travay yo te travay ki fè y ap viv byen. Yon moun ou wè k ap woule yon bèl machin, se travay li te travay pou l te kapab jwenn kòb pou l achte l. Yon moun ou wè k ap byen dòmi ki gen yon bèl kay, se travay li te travay. Ou menm si w chwazi pa travay, ou te vle, si w chwazi pa travay, kisa w panse ou t ap rekòlte? Ou plante, w ap rekòlte. Si w plante byen, w ap rekòlte byen. Ou plante mal, w ap rekòlte mal. Sitou, ou sipoze travay, menm si moun pa dakò avè w. Gen moun ki pral di, oh, kòman pou m ap fè ap travay pou moun pa dakò avè m? Ou pa t konn sa? Ou konn ap travay gen moun ki pa kontan. Paske lè w ap travay, gen anpil bagay ou ka fè. E moun nan depi l wè w ap travay, li p ap kontan. Paske l gentan wè depi w ap travay, gen reyisit. Paske san travay pa gen reyisit. Depi w ap travay, moun nan gentan wè w ap reyisi. Si w te bezwen yon bèl machin, ou kapab woule l, ou kapab achte l, paske w ap travay. E sa k fè m di w, menm lè yon moun pa dakò, travay, menm lè moun nan pa dakò, ou travay, fòk ou travay. Fòk ou travay paske san travay la, ou p ap byen vire. Tankou moun yo di, entèl ap byen vire. Sa k fè entèl t ap byen vire jodi a? Paske l te travay ki fè l ap byen vire. Avni w nan men w. Avni w nan men w. Li depan de chwa ke w ap fè a. Se chwa ke w ap fè jodi a k ap detèmine, k ap defini rezilta w, k ap defini kòman demen w ap ye. Pa gen reyisit san travay. Si w pa travay pou rèv ou, w ap bouke rate opòtinite. Depi w p ap travay, gen de opòtinite ou te kapab jwenn, men an fwa w p ap travay, ou p ap jwenn li. Si w pa travay, w ap bouke rate opòtinite nan vi w. Ou dwe pare pou w travay. Travay, travay, mezanmi, travay. Ou dwe pare pou w travay. Si w vle reyisi, fòk ou travay. San travay pa gen reyisit, fòk ou travay pou reyisi. Sa m ap mande, sa ap mande anpil sakrifis. Pou w travay, fòk ou sakrifye w pou w travay. Sa ap mande anpil sakrifis, anpil tan ak anpil konsantrasyon. Fòk ou gen tan pou travay. Fòk ou konsantre w pou travay. San sa yo, nada. Nada, nada, nada. San travay, san konsantrasyon, san tan, ou p ap reyisi anyen. Anyen. Si w chwazi fè epav, epav w ap reyisi. W ap fè vi w, w ap fè epav. W ap fè vi w, w ap wè vwazin nan ap byen vire. Lè w pral rayi l. W ap mande bon, w ap mande lanmò pou li. Men e pa fòt li. Se travay li te travay. Ou menm si w vle fè menm jan avèk vwazin nan, ou gen yon ti zanmi w wè k ap byen vire, li konsantre l pou l travay, li met entèlijans li deyò pou l reyisi, fè menm jan avè l! Fè menm jan avè l. Chèche travay pou fè, travay. Si w vle reyisi fòk ou travay. San travay ou p ap ka reyisi. Men pa lage siksè w. Pa lage siksè w tankou bòlèt. Siksè w pa tankou bòlèt, tankou w kapab jwe enpi pou w genyen nan lotri. Non, siksè w pa tankou bòlèt. Tankou w ka leve jodi a, w di yèswa m te fè yon rèv, w al jwe, w al jwe yon boul, enpi boul la sòti, ou fè kòb. Siksè w pa tankou bòlèt, fòk ou sakrifye w pou li, fòk ou travay pou li. Si w pa travay pou li, ou p ap ka reyisi. Si w vle rive, fòk ou travay pou sa. Fòk ou travay pou sa. Si w vle reyisi nan tout sa w ap fè, travay. Si w bezwen woule yon bèl machin, travay. Ou bezwen posede yon bèl kay, travay. Travay. San travay, ou p ap ka reyisi nan anyen. Fòk ou travay. Travay se sezaryèn k ap pèmèt ou akouche rèv ou byen. Ou pa t konn sa? Travay se sezaryèn k ap pèmèt ou akouche rèv ou byen. An fwa w travay, w ap reyalize rèv ou. Tout sa w te, tout sa ke w ta renmen posede, w ap genyen l. Tankou Jesifwa te di, ti pa ti pa, bank bòlèt Jesifwa. Enben, ti pa ti pa, n ap rive. Si w travay ti pa ti pa, w ap posede yon bèl machin. W ap ka posede yon bèl kay. W ap ka vwayaje kote w vle. Paske w travay, ou gen lajan. Si w pa travay, ou p ap ka gen lajan. Ebyen, zanmi m yo, fans mwen ye. Fans mwen yo, se konsèy sa m te pote pou nou jodi a. Ou menm k ap gade videyo a pou la premyè fwa, pa bliye abòne sou chanèl la, pataje videyo a, ban m yon like, kite yon kòmantè, envite yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne. Paske sou chanèl la w ap jwenn anpil, anpil bèl bagay. Gen bagay! Se pwomèt m te pwomèt nou. Se travay m ap, se pwomèt mwen te, se travay mwen te pwomèt, se travay m ap travay. Mwen menm m ap travay. Wi, m ap travay. Sa m ap fè a la, se travay m ap travay. M konsakre tan m pou li, m sakrifye m pou li, m konsantre m sou li. Pou m pote konsèy yo pou nou, pa bliye. Like, kòmante, pataje. Ok, se te avè nou Money Simisol pou yon dènyè fwa. M ale, n ap wè lan yon lòt videyo. Ok mes amours, bye bye.